Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la. Jodi a, videyo sa m ap fè la, m ap plis pale de motivasyon. Tankou yon moun k ap vin Brezil, poukisa w ap vin Brezil? Sa w ta renmen benefisye nan Brezil? Èske se yon zanmi w ou gen k ap viv Brezil, ou wè li mete kèk foto sou paj Facebook li, kote li kanpe bò yon machin, kote li kanpe bò yon bèl kay, ou ta renmen vin fè yon foto tou, oswa w ta renmen vin fè yon foto bò yon machin. Depi anvan ou kite Ayiti, tou soti avèk yon objektif, avèk yon bi byen detèmine. Paske gen anpil nan nou ki te vin Brezil depi lontan, 2010, 2011, 2012 yo, pa t gon objektif vre. Plis ke yo t ap fè moun pati, tout moun te vle pati, tout moun pati. Enben depi kounye a la, gon seri de moun ki vle vin Brezil ane sa la, se depi kounye a pou n kòmanse wè sa n ap vin chache Brezil. Dayè se imigran nou ye, lè nou soti, nou soti pou nou kapab retounen avèk yon bagay. E konsèy m ap bay yon moun ki vle vin Brezil, nan moman la, si ou gon metye nan men w, ou vin Brezil, w ap fè kòb. Tankou yon nèg ki fè mason, yon moun ki fè soudi, yon nèg ki konn pentire byen, metye sa w ap fè kòb avè l. Men, depi Ayiti, prepare w, lè w konnen w antre nan yon travay isi, piga w bay mato. Lè m di mato a, ou konnen w vin travay, se travay ou vin travay, travay. Lotrejou, pandan m te sou Messenger, gon moun ki ekri m, ki poze m yon kesyon. M di l m ap fè videyo sa pou m ka ba l repons lan. Li te di m konsa, èske yon moun ki Brezil ap byen viv? Èske moun nan ap viv? M te reponn li, m te di l wi. Kijan yon moun viv? Se lè ou nan yon peyi, depi w rive nan peyi a, yo ba w dokiman pou w ka vire nan peyi a. Dayè Brezil se yonn nan peyi sou latè, depi w gentan antre Brezil deja, ou legal. Ou pral nan polis federal, depi menm jou w te antre nan èpòt Brezil yo, depi paspò w te gentan gon so sou li, ou prale, premye bagay w ap fè, w ap fè yon CPF, la ou gentan ap byen viv nan yon peyi. Paske Brezil li menm, depi w gentan rive Brezil deja, yo ba w dokiman pou viv, pou w ka travay, pou w ka fè tout afè w. E Brezil, depi w rive Brezil, ou ale nan polis federal, ou fè dokiman, ou fè rezidans, ou fè tout bagay. Rezidans lan nan moman la a ka pran w 3 mwa, 4 mwa, 6 mwa a yo, sa depan. M pa konnen paske m pa al nan bagay sa lontan. Men, ou gen papye sa yo nan men w, ou gen kanè travay, w ap travay. E Brezil gen yon avantaj ladan l, sa k fè m di moun nan, n ap viv Brezil byen, se paske ou te mèt pa pale pòtigè, y ap pran w nan travay. Gen anpil peyi nan mond lan, depi w pa pale lang peyi a, l ap difisil pou w travay. Ebyen Brezil se yonn nan avantaj Brezil bay, depi w rive Brezil ou gen dokiman w nan men w, ou gen kanè travay ou nan men w, y ap siyen kanè a pou w ka travay alèz. Dayè Brezil ankò, se yon peyi pa gen imigrasyon dèyè moun nan lari. Ou ka mache lè w vle Brezil, polis pa kanpe moun tankou lòt peyi yo, gon seri de lòt peyi, depi w nan lari a ou sispèk. La Sendomeng, ou pa ka mache jan w vle, y ap kenbe w, menm si w gen viza sou paspò w, y ap voye w tounen. Sa vle di Brezil, m panse nan sans sa a, n ap byen viv. Ki lè w ap byen viv? Se pa lè w ap fè milyon, paske w ka gen milyon nan men w, ou p ap byen viv. Byen viv la se yon konsèp li ye. Se jan ou konpòte w, se jan bagay yo vin pou ou. Pa egzanp, Brezil se youn nan peyi sante gratis. Ou ka gen kinenpòt maladi la, sitou moun ki fè pyè nan ren, ou pral lopital, y ap ba w tout medikaman, y ap fè tout operasyon pou ou, ou p ap bay yon goud. Brezil, nan sans sa a pa gen parèy. Ou gen dwa pa ka fè kòb chak mwa w ap fè anpil kòb, men w ap ka viv alèz. Gen manje Brezil, gon pakèt bagay. Yon moun k ap soti Ayiti nan moman la, met nan tèt ou w ap vin nan Amerik di Sid. Ou pa prale Amerik di Nò e ou pa prale an Ewop, paske peyi Amerik di Sid yo, yo di anpil. Toujou met nan tèt ou, depi w rive nan peyi Amerik di Sid yo, w ap soufri kanmenm. Menm lòt gwo peyi yo tou, ou gen 3 mwa pou soufri. Ou gen 3 mwa pou soufri. Men si w konn sa w vle, apre 3 mwa, w ap kapab fè kèk debouyay pou kont ou. E ou menm k ap vin Brezil, si w fè filo reto, mache avèk papye filo reto avèk relve de nòt reto filo tou. Paske avèk 4 papye sa yo, depi ou konnen Brezil byen, ou gon moun ki konn trik sa byen, w ap kapab aprann sa w vle. Kenenpòt inivèsite a, w ap kapab al ladann san w pa peye yon goud. E papye sètifika pou kapab al lekòl, pou yo rekonèt nan edikasyon Brezil la, se avèk 4 papye sa yo w ap ka fè l. Men pou fè yo, fòk ou ale nan yon kolèj pou kapab fè yon egzamen. Pa bliye abòne avèk chanèl la, m gen pou m vin avèk videyo sa pou nou. M ap montre nou kijan n ap ka fè egzamen an ak tout bagay. Pataje videyo yo. Baw!